mouchwa anpeche m kouche an? Sa k pase? Sa w fè? Gon ti ji mwen bwè. Oh! Sa vle di la m fè ji pou ou? Mwen menm ki pou al pran l pou ou? Ou santi travay pou sa? Sa vle di la m ap travay di kounya pou m fè w bèl, sa vle di yon ti ji ou pa ka ban mwen? W ap travay pou fè m bèl? Wi, se nòmal, se wòl yon gason. Ou sipoze fè m bèl. Mwen menm ki pou al pran ji a? Si w vle. Ebyen ok, mèsi. Pa gen pwoblèm. De tout fason, m pral chèche ti dam nan anba, l ap vini. L ap vini, m pral dèyè l anba, dakò? Si w te vle reponn. La la la, la la la, la la. Tout sesi dat sa. Kèk mache li. Konsa w mache tout nan dezè la, si w bwodè twò bwodè twò. Sa Ou fè m kanpe la m ap tann ou m pa janm wè w. E vre wi. Avèk mesye a yo ki gen pwoblèm anlè a la. Ann ale pitit. Mesye a pitit, se travay li li bay premye plas nan lavi l. A vle di li mwen menm li pa banm atansyon menm nan kay la depi w wè l vin sot travay li salye w li e sou laptop li retounen. Lè li fè gen lòt fi tou fò tout fòs li fè sot fè lòt fi. Mwen pa kwè ke li pa gen pou monchè. Sonje non. Wouyy madanm oh. Sonje sa m te pale ansanm avè w la. M sonje sista. M konnen fanm ou ye. Oh pa fè sa pitit. Ou ka jere m byen. M ap jere w pa gen pwoblèm. Monchè nan kay la. Antre antre pitit. Ou rive nan kay la. Chita non. Kay la bèl wi sista. Ou konnen pitit e madan Richardson. Se gwo madan patwon. Ou konnen pitit premye sa moun sèvi moun lè w vin lakay moun. Se sa mwen pa ka bliye. Tèlman l près wi pitit. Sa kòman ki mè li ye vant lan fè pa pase. Mwen ka fè ti pase wi. Fè ti kalme li kounye a kiyès ou kite demwazèl la? A m fè l pou kòt kòl lakay la. Chéri! Malo baby! Li gentan sot vin sot travay wi mesye. Men, kòm m te di deja, gen de zanmi m k ap vini. Sisi, se pa Richardson, Richardson se Sisi. Bonswa. Bonswa. Se Sisi. Se Richard. Ok, kòman te gentan chita? Alò, se zanmi m cheri. Dèfwa, m gen dwa pa fè anyen la, m al lakay li. M panse sa pa ba w pwoblèm si toutfwa w rekonèt li kòm zanmi. Nou zanmi lontan, men sof ke li pa t nan vil sa, l fèk vini. M fèk konn kay la tou. Ebyen ok. So m byen kontan sa tou. M byen dakò. Byen dakò cheri? So e soti m t ap soti la, m pral kot Tchouko la m vini. Ou pral kot Tchouko? Yeah. M byen dakò. Sa w di nèg la? Li bon pitit, li bon. Mwen konsa l ap fè kè mwen menm tou, tande l pral kot Tchouko. Epi pitit mwen Tchouko sa madanm. Se li menm k ap manje. Ou serye? Se li k ap manje m, se li k ap fè m dous. Epi mwen jan m di w la, mesye sa w tande, ou konnen li rele Richard, men ou konnen lè pou m kaka l, m ba l non Richardson, bagay sa yo, fè m konn rele l Son Papi. Fanm Brezil. Fanm Brezil, e fanm Ayiti menm wi. Ki konsa? Madanm, Fò w jere m wi. Mwen jere w, ou pa bezwen pè. Fò w jere m, paske si li gentan rekonèt ou, depi m gentan di l se lakay ou m prale poutan manti, se pip mwen m pral plenyen kay Tchouko. M konn sa. Nèg sa gen yon jan pou l manyen yon madanm. Yon jan pou l fè l. Depi kilè w te konn nèg sa, menm piti? Mwen, se yon long istwa li. M pa ka fin esplike w tout bagay, men m ka di w, se zanmi mari m li ye. Men nèg la, prestans li kraze m. Ayayay. Madanm pitit mwen, m santi m pa ka viv pase. Tchouko! Oh! Patnè pa m! Lakay mwen prale. Sa k ap fèt menm? Koze. Lakay mwen prale? Lakay mwen prale. Sa k regle menm? Depi m wè w la, m tou pase tcheke w la. Kòman aktivite yo? Sa fè lontan wi. Kèk jou m pa wè w. Monchè menn, nou pa gen tan menn koz travay la menn, m vin soti, ou konnen m vin sot travay a 6 è menn, bon, ou konn koz la moman fredi a, depi l fè 6 è menn, m vini menn, a kouche m kouche menn. Pwoblèm travay se yon pwoblèm li ye menn, pa gen tan menm non papa. Brezil pa bay tan menm non, yon pakèt è de tan moun ap travay menn, san rete menn. Tèt chaje. Pwoblèm menn. Epi tou pa pran anpil kòb non menn, ti pay monnen menn. Oblije menn. W ap dòmi avè m a ou se menm ki devan? A depi w ap dòmi. Di anyen la. Ou wè pou m vini, lè m ap fè bagay avèk mari m, se a Tchouko m panse. Kisa? Pa fè m tande pitit. Enben madanm, kòm ou kite bebe demwazèl la pou kont li. M pa konte tou non. Ou konnen l pa fin byen, n ap fin kale pwa. Enben ok. N ap pale, dakò? N ap pale. Dakò cheri, mèsi pou vizit la wi. Ok. Mari m sòti, m panse n ap gentan rankontre, w ap gentan rankontre. M al mete w deyò. Dakò. Ah, m pa pral mete w lwen non. Non, pa mete m deyò. Enben ok. Ok, kounya la, tout pwojè m yo nèt sou tab. La, kounya, m pap gen okenn difikilte pou m sòti. M pap gen difikilte pou m sòti m al jwenn Tchouko. Nèg anfòm wi papa, nèg anfòm gras a Dye. Monchè m pa tcheke w la pou n ka fè ti pale bagay. Ou pa ban m bri menm sou telefòn ou pa ban m bri menm. Monchè trè enpòtan wi nou wè la monchè ou konnen sa vle di menn m pa bay bri a se koz fredi a menn. Depi m vini menn ou konn fredi a menn koz fredi a menn anba. Ou te ka jis ban m bri sou telefòn nan mande m sa k ap fèt men. E pa fòt mwen, e pa fòt mwen. Ou la pou ban m vag nèt ou menm. Non m pa ba w vag monchè, mwen e patnè m ou ye monchè kòman m ba w vag la menm. E apre sa k regle menm? Nèg anfòm wi gras a Dye. Nèg anfòm. Ou konnen nou poze, nou gen poze tou. Menm le samdi yo fè nou travay kounya. Ah sa men. Tèt chaje. Ah tèt chaje, bagay yo tèt chaje. Mesye oh. Mari Lolo a se yon bon moun li ye, men l ap twonpe li kòmsi se zanmi m li ye m ap fè sa pou li. Madanm mwen pa nan vakans la non men. Oh bagay serye. Ya pa nan vakans. Men poukisa wap voyel nan vakans lan konsa? Monchè li di l anvi wè manman l men m te fè rezèvasyon an pou li la, li ka al fè yon semèn ou 2 semèn deyò. Ah monchè nan moman fredi sa monchè ou pa ta dwe kite madanm ou sòti monchè. Ou konnen m oblije kite l ale men paske si l anvi al wè manman l men. Ah monchè fè l rete monchè. Ou gentan achte biyè? Yeah biyè achte, demen si l ap vwayaje. Tèt chaje menn. Sa w genyen menn, ou etone konsa menn? Non m pa etone non, non a vle di ou konnen ou di w ap voye madanm ou al mwen etone. Bon madanm mwen k ap soti m pa etone ou menm ou etone konsa? Non monchè m pa etone m etone menn, ou konprann menn, se nòmal man. Enben ok menn, bon e sa m te Ebyen, ok patnè pa m, n ap wè. Anben, apre sa menm sa k pase? Kòman tonton l ap bouje avè w anndan menm? Ah misye menn nèg ki di anpil menn, misye pa vle m sòti, pa vle m fè anyen menn. Fò nèg la fon lache w papa, e ti blòdò ye menn, fò nèg la lache w menn. E sa l ye, m pral degaje m, m ka sòti nan kay la tou, paske misye pa vle m. Eh pa gen lechwa non. Ebyen ok patnè. Ok patnè, m ap ba w bri menn. Yeah man, ok ok patnè. Kèt mesye. Sa vle di fanm nan ap kite vil la, ap kite zòn nan la nan moman sa. Gadon kaka mesye. Fanm nan pa di m, kòm se yon sipriz misye ba li, m ap tann aswè a pou m wè si l p ap rele m kanmenm. Kisa l ap di m? Lè sa, li poko janm vini. Li te di konsa l ap planifye vwayaj pou mwen, li pa janm di m kilè m ap vwayaje. E fòk m al wè manman m, m anvi wè manman m. M ap tann li vini, m di l si se yon sipriz li kite m mwen ou pa, li pa janm di m anyen. Cheri! Sa k ap fèt bebe? M la. Ou konnen, m sot kot zanmi m Tchouko la, ou konnen. Kèk jou m bay misye, m t ap fè ti pale ak misye bagay. Ok bebe. An palan de sa malgre sa ka rive m ba w move jan, bagay sa yo, sonje bagay vwayaj la menm, kilè menm m pral wè manman m nan? On sipriz w ap fè m? Men ou konnen on sipriz li ye cheri, sof ke m te wè w t ap ban m move jan nan kay la. Rezèvasyon an fèt, se demen si Dye vle. Demen si Dye vle? Oh! Ou fè m ri cheri m kontan kounya. M anvi wè manman m wi. Demen si w ap vwayaje ou. Demen si m prale. Konbyen jou m ap fè? M ap fin fè rès mwa wi bebe. Fin fè rès mwa. Sa va depan. Bon, si w ap fè rès mwa ou ka fè l epi apre. Lè w ap vini w ap rele m pou m ka fè rezèvasyon an pou w ka vini. Non men tikè a cheri ou pa tou achte l konplè ale retou. On sèl bò m t achte. On sèl bò bebe? Ebyen ok. Lè m ap tounen, m a di w. Pa gen pwoblèm cheri. M ap tounen pou fen mwa paske ou konnen m pa ka viv san ou. Ya, m ap fè sa. Ok. Dakò. Ok cheri. Mwa. Mèsi papi. Ok cheri, pa gen pwoblèm bebe. M fatige, fò n al kouche. Fè dezòd. Oh, manmi m pral wè wi. Ebyen ok cheri. Dakò. Ok, m pral bwose talè la pou m al dòmi wi. Pa gen pwoblèm non, bon m devan la, m pral fè ti bagay. M ap vini kounya. Dakò. Ok cheri. Ya. M fè pòz m ap sonje l, m p ap sonje l vre non. Tchouko m ap sonje.